Pa gen ankenn mo ki ka eksprime satisfaksyon pa nou kòm on gwoup ayisyen konsène. Jounen jodi a, lè nou gade timoun avèk granmoun, avèk moun ki ansent, ki sou plas la, ki vin pran tretman e ki vin pran on konsiltasyon, jounen jodi a la, men menm sa mete on gwo tristès nan kè m. E an menm tan tou, l fè m kontan anpil ke nou menm kòm on ekip solid kanpe ansanm pou n remèt on travay parèy. Jounen jodi a, li bay moun ayisyen, nou voye on siyal ki klè. Gen Ayisyen toujou nan peyi a, e gen moun toujou nan peyi a. Paske sa nou fè a la, se pa on bagay gouvènmantal ke l ye. Se on bagay ke nou menm, on ekip de moun, nou fè on planifikasyon, nou di non, moun yo pa ka rete konsa sou plas la, fò nou menm nou pote on èd pou yo, fò nou pote on sans de medikal pou yo. Jounen jodi a la, pou liy de moun ki vin resevwa nou la, pou liy de moun ki t ap soufri, e pou nou an soulaje anpil gwoup de moun ki te nan vrèman nesesite. Sa mete on vrèman jwa nan kè mwen, e m ta swete, siyal la klè, ke gouvènman an pran reskonsablite l. Paske jounen jodi a la, kòm senp sitwayen, si nou ka fè sa, nou rete kwè nou menm n ap viv nan yon peyi kote nou wè tout biwo gon chèf leta ladan l, ke chèf leta peyi a pran reskonsablite l. Pou m byen di ou, m pral kite youn nan medsen yo pale, paske ban m di yon bagay byen, e menm si se yon enfimyè ke l ye, li ka di ke li menm e ki eksperyans li fè jodi a, oke, avèk de diferan ka ke l jwenn. Men m ka di w m konstate deyò a, menm gon, sa k ban m anpil lapèn, te gon dam ki vin kote mwen. Li di m konsa li gen lontan e li gen sida. E li pa ka jwenn ankenn èd, men li ta renmen antre anndan an, plizoumwen pou yo te ka pale avè li, oswa pou yo te ka ba li plizoumwen on oryantasyon. E avèk sa l di m nan, li te jwenn on oryantasyon jodi a, li te vrèman kontan. Bon, men m pral pase youn nan enfimyè yo pou di nou, pou esplike nou diferan ka ke yo te jwenn e kijan yo menm, kijan yo te reyaji sou ka sa yo. Nou te jwenn diferan ka, nou te jwenn moun ki ipètandi e moun ki dyabetik, moun tou ki gen doulè estoma, do, tout kalte. Nou fè siy vito epi nou preskri yo medikaman. Moman an rive, nou voye yon sinyal fò, e kote ke nou menm nan nivo Team Advance Garry Conille, nou pa kwè se premye aktivite ke nou fè. Tout semèn nan li sanse se yon semèn chaje. E nou te fè sitting, nou distribiye pla cho atravè COGCA. E jodi a la, team nan la, li vin fè aktivite medikal sa a, ki pa yon premye, se, ki pa yon dènye, padon. Se yon premye ke nou fè la, men pwochènman, e n ap mande otorite konsène yo, n ap mande sektè prive a, jan ke yo kòmanse fè sa, pou yo akonpanye nou, paske nou menm, nou vrèman vle ale prè popilasyon an, pou ke nou pote sèvis yo ba yo. Nou kòmanse la nan plas Senpyè a, non sèlman nou gen pou nou repete l ankò nan plas Senpyè a, men se yon aktivite k ap gen pou l reprann ankò atravè les 10 départements géographiques de la République. E atant nou, se ke nou tyen a ce que nou pati prenant nan desizyon k ap pran o nivo gouvènemantal pou nou ka pote plis sèvis, pou nou ka jwenn plis mwayen pou nou touche popilasyon an, pou nou touche kominote yo, ke nou tout konnen ke kominote yo dans le grand besoin. E nòmalman, sa ou wè a, se yon gout dlo nan yon oseyan. E nou te ka jwenn plis toujou. Men aktivite a te yon ti jan planifye brèf, nou manke tan. E se sa k fè nou di sa se yon premye, sa se yon avangou ke l ye. M kwè tout travay la, e li dèyè l ap vini. E se demach anpil nan nou, jan kòlèg Peter di l, se yon responsablite sitwayen. Se chak nan nou menm ki gen kontak li, ki te fè demach, nou ekri kèk moun, e nan yon laps de tan, nan yon ti tan tou kout, e nou rive fè sa. E nou kwè ke nan plis tan ke nou pral gen devan nou, n ap fè bagay ki pi gwo toujou. E nou kwè se nan plas Senpyè n ap repete ankò, jiskaske pou nou pran manm, epi pou nou al jayi aktivite a atravè les 10 départements géographiques de la République. N ap ankò remèsye tout ekip lan ki te mete kouraj yo, detèminasyon yo pou pèmèt ke aktivite sa te yon reyisit. Donk, e n ap remèsye tout patnè ki te akonpanye nou nan aktivite sa. Menm si jan kòlèg la te di l talè a, aktivite a te brèf, men gen moun nan peyi a ki gen kè, ki te sansib avèk inisyativ lan, lè ke nou te di se moun ki nan bezwen medikal ke nou menm nou pral wè, ebyen moun sa yo te kouri pote sipò pa yo ba nou. Ebyen, e nou deja lanse apèl avèk tout lòt enstans nan peyi an, ni nan sosyete sivil lan, nan nivo gouvèneman, ni nan nivo òganizasyon, ni nan nivo entènasyonal la tou, ki ka pote plis sipò ba nou afen ke nou menm, nou menm ekip sa a, ke nou menm nou pote plis sèvis nan dotre kan, sitou gen yon pakèt kan kote ke nou aprann gen anpil ka enfeksyon ke nou menm nou ta renmen al touche moun sa yo. Donk n ap tann yon moun ki vle sipòte nou, li ka sipòte nou e ka kontakte ekip lan pou ke nou menm nou pote sipò nou bay moun sa yo ki vrèman gen bezwen. Bon, mwen te kwè Team Garry Conille an, pou n ka pale l klè, se depi lan a la kandidati ke PM nan te poze kòm premye minis, ke non sa a tou rete kòm yon slogan pou nou menm, paske pou travay ke nou te kòmanse fè pou li politikman. E jounen jodi a nou ka wè politik la kounye a nou menm, nou vin vire l an sosyal. Paske objektif lan e vizyon PM nan se pou l te toujou ka ateri sou mas la ki poko ka jwenn ankenn èd. E nou te wè nou menm se yon mesaj ke nou te vle fè pase, ke li menm li pa bliye vizyon l te genyen an, medikalman, e on pla cho, eksetera, l te fè pwomès avèk pèp la ke l ta pral pote soutyen l avè yo. So e kòmsi se yon siyal pou l releve, pou l repran tèt li, ke pa bliye moun yo sou plas la toujou, y ap soufri e yo bezwen èd li.